Lendi premye fevriye 2021, Amis de partout, gwo bonswa pou nou tout e bonjou pou nou tout. Ou menm ki tonbe sou chanèl sa pou la premyè fwa, n ap fè w konnen ke ou sou PAK. PAK ki se Pluriel Actualité. Sa vle di gen pou tout moun. Rete la. Kase bouton la. Ou pral konnen bagay. Premye fevriye sa, jou k ap konte pou Jovenel Moïse, paske gen anpil Ayisyen ki di ke Jovenel li menm li dwe ale 7 fevriye 2021, sa vle di 7 fevriye mwa sa. Men nan diskou ke Jovenel Moïse ta bay jounen jodi a, medam, mesye, Jovenel Moïse, li di dosye kidnapin sa a, fò l jere sa, sa fè l mal jisko kè. E l di, l ap goumen avè w. Se goumen pou l goumen avè w pou l reyisi. E si n gade figi Jovenel Moïse, n ap wè l make goumen, li make san, li make batay. Sa vle di, Jovenel Moïse prè pou l batay, pou l goumen nan tout sans. Jovenel Moïse ale pi lwen pou l di, dosye ke moun konnen tranzisyon an, y ap pale de li depi kèlke jou an, pa gen bagay konsa. Li relate l jan ke l te relate l dènyè, sa fini. Li relate l ankò pou l di, si toutfwa ke w bezwen eli, ou bezwen prezidan an, ou sipoze al prepare eleksyon, paske l ap pale de eleksyon k ap gen pou l fèt pwochènman. E Jovenel Moïse ale pi lwen ankò pou l di, dosye ak de nesans lan li gratwi, pa gen kesyon moun dwe peye 500 goud pou ak de nesans ankò. E l di pou tout majistra, delege vil, pou yo mete tèt yo ansanm avè l pou ke Ayiti li menm li gen yon lòt wout ke l ap fè. E l di li fè yon bak, yon retrospeksyon pou ke li menm li mete Ayiti nan vrè chemen an. Ti kesyon peze souse a, faudrait-il que sa fini. Pa bliye, depi tanto dèzane genyen de moun k ap fè gwo, gwo, gwo dosye. An 2018 ke mwen m te fè yon revelasyon ke m te wè Jovenel Moïse te vin kote m sou yon elikoptè 3 koulè, wouj, ble, blan. Lè l prale, l ale sou yon machin wouj grena. M poze l kesyon, m di, mon prezidan, akwa bon ke w vin kote m sou yon trè bèl elikoptè, lè w ap prale, ou ale avèk yon vye machin kraze? Li pa reponn. An landemen, m te rele konsil ayisyen an alepòk ke, donk, misye te Bahamas, li pa konsil ankò, misye se Ernst Mesamour. M fè yon chita pale avè l, li di, kòlèg, m pa konprann revelasyon sa a. Epi, resamman sa gen anviwon semèn, mwen dòmi ankò, mwen wè Jovenel kwaze bra l, se byen serye, pou l di m p ap fè wonn dè pòt, e m wè anpil moun ap mouri. Mezanmi, m pa vle ke inosan al mouri pou koupab. Pa bliye nèg opozisyon sa yo, yo pral mete n nan lari se vre, pèp la m konnen nou soufri anpil. Men kite m ban nou konsèy sa. Nou raple n ke yon deklarasyon ke André Michel te fè, Maître André Michel, li te di ke pou Jovenel arive vin prezidan peyi Dayiti, se kantèske yo fin brile peyi a an sann. E lè sa a, tande, y ap ka konnen ke Jovenel ap prezidan peyi Dayiti. Men, youn nan moun sa yo pa gen timoun yo Ayiti. M pral fè nou wè yon ekstrè. Enben, byen avan ke m prezante w ke Jovenel Moïse ki fè gwo deklarasyon jodi premye fevriye 2021 sa a, ke yo di nan anviwon 6 jou ankò l pa sipoze donk prezidan peyi Dayiti. Ebyen, tande kòman ke l te ye avan ke l te prezidan. Kòman ke menm gwoup moun sa yo t ap pale konsa. Nou se jounalis, nou fouye lwen pou nou chèche, pou nou fè w viv. Rete konekte pak Pluriel Actualité pou tout detay. Videyo a li sanse ka long, men ou mèt swiv li. On sèl pitit ou genyen, senatè? On sèl pitit? Senatè Kato? Padon? On sèl pitit ou genyen? Non, non, m genyen ki nan inivèsite. Ok. Sa k nan inivèsite a pa Ayiti li menm? Bon, li te fè, li te ekri, li te fè high school li deyò. Li l ap, l ap, li l ap, l ap etidye deyò. Sa l, sa l ap, sa l ap aprann nan yo pa fè l isit. Sa l ap. Enben, grèv! Se grèv li ye, tonton! Hum! Grèv li ye! Bon, li te fè, li te ekri, li te fè high school li deyò, li l ap, l ap, li, l ap, l ap etidye deyò. Mentnan, pou kote fanmi w, ou genyen pitit, madanm? Marye, marye, m gen 6 timoun. M gen timoun an Ayiti, m gen timoun lòt bò. Konbyen timoun ou gen an Ayiti? E, m kwè, m gen timoun isi an Ayiti. Epi rès 5 lan? M gen 2 Kiba, m gen 3 Miami. Ok. Se. An menm tan, Kap Ayisyen bagay la pral myèl. Epi, 19, 20, 21, pa anwo, pa anba, pa gen pèsonn moun ki ka bouje. Rès 5 lan? M gen 2 Kiba, m gen 3 Miami. Ok. Se konbyen pitit ou genyen? Mwen gen 2 pitit. Ok. Y ap viv isi? 2 pitit. M gen 2 pitit ki aletranje. E jiska prezan se 2 pitit k ap viv aletranje. Nou ta vle kraze peyi a nèt. M gen 2 pitit ki aletranje. Kon sa pase, sèl jan pou yo ta mete Jovenel prezidan an Ayiti, se lè nou ta fin redwi peyi a an sann, e sou sann nan n ap konbat. M gen 2 pitit ki aletranje. Nou sonje depi nou fin pran gwo desizyon sa, nou touye Desalin, kisa nou fè peyi a? Nou mete peyi a nan yon sitiyasyon kote nou konstwi yon sistèm, yon sistèm ki chita sou tout sa ki pa bon pou moun ki pi fèb yo. Se tankou kidnaping nan. Ou panse sa, mwen menm kòm prezidan jodi a, m pral kanpe gade w. Se pou m di nou ke se yon goumen ke l ye, e goumen sa a, an bon jeneral, m ap kanpe, m ap fè l. E m ap fè l pou pèp la. E m ap fè l pou ke jodi a, repons ki pou jwenn nan, lapolis ak lajistis, li bay li. Lapolis, nan respè lalwa, li kapab mete 2 pye l atè pou rive mete men nan kòlèt vakabon, tout plim, tout plimay ki anpeche peyi a viv. Sa vle di, yon nèg ki chwazi, se wout sa a ke w pran, sa vle di pou egzaspere pèp la. Jan sa ap fèt la a, nou menm nou klè n ap goumen avè w. Paske nou, se yon sèl chwa ke n gen, se goumen avè w. Se goumen avè w pou met lapè anndan peyi a. Paske nou menm, Ayiti, sa nou toujou di, stabilite politik se premye byen piblik ke peyi a genyen. Pa gen jan kon peyi ka emansipe, li ka emèje, li ka devlope san la stabilite politik. Nan zafè konstitisyon k ap vini an. Epi tou, pou lè manman penba a rive, m pale de eleksyon yo k ap rive an septanm, pa gen benyen kache lonbrit. Pou moun sa yo ka al vote moun yo vle pou dirije yo. Pèsonn. Pa gen pèsonn, mwen di l, k ap kapab pran pèp sa a, pou pran l, pou mennen l nan ti paskout ankò. Bon, ban m di w, ti paskout la, se mwen k sou pouvwa, se mwen k pou ta fè l. M p ap. Ti paskout la, sa pou yon grenn moun m ap fè l, pèp ayisyen. Yon grenn paskout ki genyen. Pa gen de paskout. Yon sèl. M ap fè pas la bay pèp la, paske mwen menm, se mwen menm pèp la te fè pas la ba li ki fè m chita la a pou 5 an. Sa vle di otomatikman m fin fè 5 an pa m nan. Se yo menm papa towo gwonde a, pèp ayisyen an, ki pou konnen li menm kounye a pou l vin di, men moun mwen vle pou m bay pas la pou lòt 5 an k ap vini. Pèsonn ankò. Mesye dam, resezi nou. Si nou nan dòmi, reveye nou. Se pa, m di nou sa farin nan pa vin nan menm sak la. Pa gen bagay kon nèg konprann kòmsi w ap vin la, yon fanm konprann w ap vin la pou vin chita kote nou wè m chita la, epi se paske entèl di se nou k pou chita la. Yon grenn entèl ki genyen, pèp ayisyen an. 12 milyon moun k ap viv isit, 4 milyon k ap viv nan dyaspora. Sa vle di n ap pale de adilt yo, anviwon 7 milyon moun ayisyen, dizon 8 milyon si gen nan dyaspora a tou nou mete yo ansanm, k ap viv, ki adilt anndan peyi a. Se yo k ap gen mo yo pou yo di. Se pa pou mwen. Se p ap janm ou menm. M di nou sa ankò, sa fini. Pa gen pèsonn k ap pèmèt ke sa fèt ankò nan peyi a. Pou yon gwoup kanpe pou yo di se yo k ayisyen, lòt moun yo pa ayisyen. Li fini nèt. M kwè ke nou konprann. Nou konprann byen ke jodi a, mwen pare, jan m toujou di l, pou nou fè yon wout, yon wout pèp ayisyen ki pral long anpil, paske wout devlopman, wout chanjman pa yon wout ki fasil. Se sa k fè m di nou pèp la, reveye nou, se sa k fè nou wè m vini avèk elektrisite pou ouvè zye nou, pou moun pa janm bouche zye nou ankò. Reveye nou. Reveye nou pou n konn kote n soti, kibò nou ye jodi a, e kibò nou vle ale. Twòp blòf anndan peyi a. Twòp manti. Twou manti pa fon. On nèg ki vle vin dirije Ayiti, fè kanpay ou. On fanm ki vle vin dirije Ayiti, fè kanpay ou. Epi pèp la, ou menm, pran san w pou chwazi moun pou vin bay destine w. Paske ou se ou menm ki mèt desten w. Pa gen pèsonn, se sa, se sa demokrati di, ki ka mèt desten w, se ou ki mèt li. Fen mwa mas, dizon, debi avril, premyè santral 60 megawat leta a ki pral mache o gaz natirèl ap inogire nan Kafou. Se pou m di nou chak Ayisyen, chak Ayisyèn k ap tande m la, S on konbit pou n fè kont sistèm peze souse sa a. Paske mwen menm mwen di nou sa, kote nou mete m nan, kote nou wè m chita la a, se nou k mete m la. Se pa mwen ki met tèt mwen la. Kisa m ye pou m ta vin chita la? Si se pa ou ki te mete m, pèp la, pou m te vin defann kòz ou. Lè m pale avè w, m vle pou w tande e pou w konprann ke sistèm sa a ke m vin jwenn la, ke m di fò m kraze l la, se pa mwen k ap kraze l, se ou k ap kraze l, paske se ou k mete m la pou m kraze l. E m ap kraze l. E m di tout moun sa. Si yon moun konprann ke sistèm sa a, k ap chèche pran, ki pran tout koulè pou l rejenere tèt li a, li sa fini. Sistèm sa a p ap ka rejenere tèt li ankò. Sistèm peze souse a, sistèm sansi a, ki fè Leta vin tounen yon Leta predatè, Leta ke mwen menm m ap dirije jodi a, yon Leta ki ta sipoze o sèvis de ou menm. Poukisa gon seri de komin nan peyi a ki pa gen sant de sante? Poukisa gon seri de komin nan peyi a ki pa gen aksè ak dlo potab, ak elektrisite, ak wout? Poukisa? Se paske se yon sistèm ki fèt sur mesure pou ke chak moun ki monte prezidan, ou la pou rete ak yon gwoup moun. Mwen menm mwen di sa jodi a, e m redi l ankò, ak moun ke m rete a, li rele pèp ayisyen an. Li rele moun sa yo ki te anba lapli, anba solèy, ki t ale nan yon liy, ki t al vote. M vle pale e sa k te vote pou mwen, e sa k pa t vote pou mwen. Sa vle di yon moun k ale ki mete yon bilten de vòt nan in, sa vle di moun sa a, li gen yon bagay nan tèt li pou peyi l. Men kòm se pa li ki ka fè l dirèkteman, li ba yon moun fè l. E se pou sa ke desizyon te pran, yo te chwazi m pou m te vin dirije yo. E se pou sa tou m ap di w zanmi, ou menm ki vle vin dirije peyi a, m ap toujou di w li chak tan m gen okazyon di w sa. Kòmanse prepare w pou al pran pouvwa nan men mèt li. Jovenel Moïse pa gen pouvwa. Pouvwa pa pou Jovenel Moïse. Pouvwa gon mèt. Mèt li pa rele gwo nèg ki chita k ap fè konplo oubyen ekri bèl tèks pou vin pran pouvwa. Yon grenn mèt li genyen. Mèt li rele pèp ayisyen an. Sa vle di 12 milyon ayisyen k ap viv ann Ayiti, 4 milyon k ap viv nan dyaspora. Men mèt pouvwa a. Dyaspora a nou te soti pou nou mete l deyò. Jodi a m tou di nou sa, dyaspora a li antre kounya nan batay la. Sa vle di dyaspora a tou Li pral gen dwa pou vote w, pou konnen si ou menm ou ka dirije l. E sesi, fò n pa bliye tou, se pa sèlman dwa de vòt non dyaspora genyen. Dyaspora gen dwa tou pou l vin prezidan, pou l vin senatè, pou l vin depite, pou l vin majistra, pou l vin minis, pou l vin sa l vle nan peyi l. Paske Ayiti se pou nou tout li ye. Se Ayiti enklizif sa, se li m vin vann nou. E se li m kanpe pou m fè pou nou. E se pou sa jodi a, lè m pran desizyon, m pran kouraj mwen, m mete l devan, mwen mete sou pye yon komite endepandan, hein, fò n pa bliye sa. Moun ki nan komite k ap travay sou zafè konstitisyon an, se yon komite endepandan. Mwen menm, se maten yo ban m nouvèl, yo di m tèks sa ta sipoze soti. M pa menm konn si l soti deja, si l ap soti pita, si l ap soti nan semèn nan. Lesansyèl, komite a endepandan. Men komite a, tout moun konn sa pèp sa a sa l mande. Li mande yon tèks konstitisyonèl, yon tèks ki klè kon dlo kòk. Yon tèks kote tout moun ka konprann. Yon tèks ki pa gen okenn pwoblèm anbigwite pou tande gen atik ke moun ap entèprete jan yo vle. Yon tèks kote tout moun alawonnbadè, ke Ayisyen k ap viv nan dyaspora, ke Ayisyen k ap viv ann Ayiti, ka konprann. M ap di nou, mesye dam, peyi a bouke. Ayiti pa kapab ankò. Jan nou deside nou menm pou n fè politik nan peyi a pou n al avè l, nèg la fè yon manti sou ou lè w wè l nan yon reyinyon, ou di misye sa k pase la, bon poukisa se tèl bagay ou di, a monchè se politik m ap fè. Sa vle di politik la se detwi, politik la se detwi karaktè moun, politik la se detwi moun fizikman, politik la se fiziye moun, politik la se boule, se kraze, men politik pa ka konsa. Politik fèt pou sèvi moun. Politik fèt pou travay pou byennèt lòt moun. E se pou sa mwen menm se sa m chwazi depi katran. Depi 4 an atravè tout peyi a, tout moun wè sa m ap fè. Dayè, lè m te kòmanse, gen anpil etid ke m te oblije fè paske m pa t jwenn yo. E anpil moun t ap di, m sonje nan fen 2017 e nan ane de 2018, gon sèl bagay ki parèt nan lari a, woy se prezidan ap bay manti. Men poukisa pèsonn pa t konprann ke sa m deside fè yo, yo pran tan. M pran legzanp baraj irigasyon ke m konstwi, m kòmanse konstwi atravè peyi a. Gon dokiman ki anviwon 300 paj ke mwen te mande fè depi 2017 lè m antre. M sonje lè yo remèt dokiman, dayè men gon kopi la, e m mande pou yo mete l elektwonik, men ni. Dokiman sa a, se yon dokiman ki prepare, ki te di egzakteman pou ke nou wè tout ministè, tout antite nan Leta a, ki te travay pou te prepare sa. Inivèsite Leta a tout te ladan l. E dokiman sa a, ki sa l te ye? Se te pou di nou ke pandan 30 an, men ki sa peyi a bezwen an matyè denfrastrikti idwolik. Sa vle di plèn nou genyen yo, tout te rive idantifye e nou te kòmanse travay pou n idantifye sou konbyen rivyè pou gen baraj, gen de rivyè pou gen baraj a rezèvwa, gen rivyè pou gen baraj ki pa gen rezèvwa. Men se apati de sa, e si nou gade dat la, m te vle di nou, men ni nou wè l, se le 14 out 2018 ke dokiman an soti. 14 out 2018. Sa vle di, m monte prezidan le 7 fevriye 2017, m gen gouvènman an m kwè fen mwa mas 2017, otomatikman ke m te fin gen gouvènman an, nou mete yon ekip sou pye ki te fè travay sa a. Li pran prèske 1 an edmi pou yo te ban nou l. Men sonje out 2018, se apre fenomèn 2 jou peyi lòk, pa vre? Fenomèn 6, 7 jiyè. E se sou de dokiman sa a ke nou chita. Nou travay, nou wè baraj sou rivyè Latànri k ap konstwi, baraj sou rivyè Maryon, fò n di sa, lè premye jè te soti nan dokiman an, dayè premye sa nou te mande se te al voye je gade sou Maryon an, yo te di ke se yon baraj ki posib, avèk lèd enjenyè espesyalis kiben yo e lame ayisyèn plis travo piblik e ministè agrikilti, apati de me 2018, nou mete men nan Maryon. Kounye a, nou an me, nou pratikman la, nou an fevriye 2021 e an me 2021, mwen kwè ke baraj Maryon l ap inogire. Sa vle di, rezèvwa a, l ap gentan gen dlo ladan l. Moun nan Nòdès ap gentan kòmanse pwofite de baraj sa. Dayè ke yo kòmanse pwofite deja, moun nan Malfeti ki te konn ap inonde toutan, yo kòmanse benefisye de byenfè baraj la. Sa pou m di nou, moun yo, bagay yo pa ka fèt konsa jan moun ap fè anpil moun konprann. Fòk gen bon jan planifikasyon ki fèt. Dayè se sa nou fè nan domèn elektrisite a ki fè ke jodi an, m ka di nou ke antre janvye e mas, gen anpil grann vil, sa vle di tout gwo rezo elektrik yo, y ap alimante. E antre janvye e jiyè, tout ti vil, sa vle di vil ke nou te di pa egzanp, lè 51 komin ki pot kote gen rezo elektrik, men sonje nou gentan mete pou sou prèske yon dizèn la deja, tout rès yo, rezo elektrik pa konstwi. Sa vle di, lè pou fè travay ki dirab, yo pran tan. E se pou sa jodi a m mande nou, nou chak k ap gade m, k ap tande m la, fò nou konprann ke egzasperasyon sa ke nou gen jodi a pou zafè kidnaping nan, mwen menm, mwen genyen l tou. E non sèlman m genyen l, m ap goumen pou li, pou ke sa pou l rezoud. M vle sa pou l ret nan tèt nou pou n konn sa. Paske kidnaping, se pa menm jan tankou se pwoblèm pandemi kowonaviris la. Pa egzanp, nou wè ke m te fèmen peyi a pandan 5 mwa pou kowonaviris. Men nou wè Bondye nan syèl la gran, nou wè ke li kenbe nou jiskaprezan. Jodi a premye fevriye 2021, pa gen okenn eksplozyon ki fèt an matyè de pwoblèm kowona. Men sa pa anpeche ke nou pran prekosyon nou. Jan nou toujou di l, nou mete mask nou, nou respekte prensip yo, nou lave men nou, sa vle di pou nou kapab kenbe, kenbe jan n ap kenbe nan zafè kowona a, pou nou pa kite yon eksplozyon fèt anndan peyi a nan afè kowona pou dezyèm vag sa a, disi petèt, jan m wè sa pwale la a, disi petèt fen mwa fevriye, pou m pa di mi fevriye menm, pou zafè kowona sa a, nou kite sa nèt. Paske Bondye, mwen di l, li beni nou kòm yon pèp pou ke nou pase kap sa a. Men poukisa jodi a, de fenomèn se nou menm ki koz yo, fenomèn kidnaping nan pa ka vin tounen yon zo pwason ki pou kwoke nan gòj nou. Mwen menm mwen di sa, jodi a wòl pa nou kòm leta, n ap desann zo pwason sa a. Paske kidnaping nan, nou p ap ka kontinye avè l. Paske li menm, pèp la di non. E mwen menm, mwen la pou m sèvi popilasyon an. Depi pèp la di non, m la pou m tande l. E se pa jodi a sèlman m ap m tande l, m tande l lontan sou sa. Depi lè fenomèn kidnaping sa a rekòmanse, sonje ki lè l kòmanse pèp la? Kidnaping nan rekòmanse an timidman nan mwa desanm 2019, pa bliye. Nan mwa janvye 2020, li pran akseleratè. Lè nou rive an mas, avèk pwoblèm kowona, li fon bese. Epi apati de mwa doktòb la, li retounen ankò. Kounye a, depi zafè eleksyon ap pale nan peyi a, fòk eleksyon pa fèt, sa vle di fòk genyen pwoblèm. E nou konnen kidnaping nan se pi gwo pwoblèm ki pral fè moun pè, ki fè yo pa ka soti pou al vote. Men pèp la reveye w. Sonje sa m toujou di w. Zam nan, kat elektoral ou, se li menm ke demokrasi a ba w kòm zam pou w kapab di ki avni ke w vle bay pitit ou, ki avni ke w vle bay pitit pitit ou, ki avni ke w vle bay tèt ou. Kat didantifikasyon nasyonal ou a. E se pou sa, m pwofite de okazyon an jodi an pou m di nou tou, mwen wè ke gon lantè nan zafè kat didantifikasyon nasyonal la. Poukisa gon lantè? Se paske kapasite ke ONI genyen. ONI gon kapasite ke l ka anrejistre plis pase 80 mil moun chak jou. E poutan ONI ap anrejistre anviwon 12 mil, 15 mil moun. Poukisa? Se paske gon pwoblèm ak de nesans. M pwofite okazyon an pou m di moun Bwadlans yo, moun Bwadlans, m te Bwadlans samdi a, m te tande kri nou. E minis jistis lan, m tou di w sa. Mete sentiwon nan tay ou. Mwen mande pou pa gen oken batistè k fèt nan peyi a pou lajan. Se sa m mande w, minis. E moun yo tou. Se pou sa gen radyo. Gen radyo ke w ka rele pou di tèl ofisye deta sivil te mande w 500 goud. Fò nou manyen denonse yo. Sispann kache pou moun. Paske menm jan nou te di m Bwadlans, nou di m ofisye deta sivil ap mande nou 500 goud. Men mwen menm, mwen pa la pèsonèlman pou m al di se revoke ofisye sa a, arete l. Men m la pou lè nou rele, nou fè konnen kiyès k ap fè l. Paske Leta pran desizyon depi mwa novanm, pou m byen presize depi premye desanm, nou mete fòmilè dak de nesans yo disponib nan 10 depatman peyi a. Pa gon kote nan peyi a k pa genyen fòmilè vyèj. M pwofite remèsye piblikman premye minis lan ki te fè jefò a pou sa, ki te bay kòb la e direktè jeneral près nasyonal la tou. Paske lè yon fonksyonè piblik li fè yon travay ki kòrèk, fò moun di l, fò n apresye l. Direktè jeneral près nasyonal la, li mete l tout machin li an branl pou ke enpresyon fòmilè vyèj yo fèt e enpresyon rejis yo tou, paske m kwè gen 7500 rejis ki la pou fèt e 3 milyon fòmilè vyèj. E poutan, m tande ke moun yo pa ka jwenn ak de nesans pou yo kapab fè kat didantifikasyon nasyonal yo. Minis jistis, resezi w, mete w o travay. Mete w o travay nan 4 kwen peyi a, nan 10 depatman peyi a. Minis jistis mete w o travay nan 147 komin peyi a. Mete w o travay nan 572 seksyon kominal peyi a. Kazèk yo, eli menm jan ak mwen. Azèk yo, eli menm jan ak mwen. Delege vil yo, eli menm jan ak mwen. Nou menm kout men nou tou, paske pa bliye se nou menm ki an pwovens yo. Se nou menm ki pou ede moun yo. Federasyon nasyonal mè yo, Federasyon nasyonal kazèk yo, Federasyon nasyonal azèk yo, Federasyon nasyonal delege vil yo. Reyini pou nou wè ki kout men nou ka bay nan nivo sa a pou ke moun yo bliye yo. San vwa yo. Moun yo abandone yo. Tèt kana yo. Gwo zòtèy yo. 3 milyon moun sa yo pa gen ak de nesans yo. Ede yo. Pou yo ka gen ak de nesans menm jan avèk ou. Sonje se yo ki te vote w. Men pa bliye ansyèn kat ki nan men yo a kòman yo te fè l. Li te fèt, se te 2 moun ki te prezante pou yo kòm temwen, epi yo di, men kòman yo rele. Pa gen moun ki konnen si se konsa yo rele vre. Gen anviwon 3 milyon moun ki nan sitiyasyon sa a, avèk ansyèn kat la nan men yo, men ki pa gen ak de nesans. Mesye dam eli yo menm jan ak mwen yo, m ap mande nou kout men nou, pou nou kapab ankadre moun sa yo. Moun sa yo, gen anpil nan yo ki pa konn li. Ann pa chita sou inyorans yo pou n fè yo mechanste. Se pou sa yo te vote nou. Se pou sa yo ban nou pouvwa pou n vin sèvi yo, ede yo pou yo ka fè ak de nesans yo.